Jodi a nou pral kwit zo. Wi, zo. Si yon moun te di m zo gou konsa, m t ap di e manti. Se bagay m pa janm achte, paske se pa kilo n achte vyann isit la, y ap fè ou peze bagay la pou yon kantite kòb anplis. Poutan ou p ap menm pral manje l menm. Sa fè ke tout vyann mwen achte se vyann san zo. Sof ke zo sa tèlman ap fè it, moun yo ap kwit li, mete l nan pen, manje l avèk lòt bagay. M di m pral eseye pou m wè kisa k bon ladan l konsa. N ap wè la m te retire zo yo nan sachè a, m te achte 2 pake, li trè pa chè. Apre sa m lave l ansanm avèk dlo sitwon. Mete pwav, mete sèl, mete paprika, piman sou li. M mete l kwit anndan fou a, m kwè 20 minit li gentan bon. Apre sa m pral koupe pen, sa yo se pen pou fè hotdog, sof ke yo te gentan la, m pa t achte pen fransè, so m di m ap fè l ansanm avèk li. M pase bè nan pen yo, apre sa m griye yo. Epi apre sa m pral moute yo jan m te fè l nan kòmansman. Bagay sa tèlman bon avèk pen an byen griye, epi vyann m te mete ladan l lan, si w renmen mwal zo w ap vle manje l chak jou. Epi moun ki Brezil oubyen ki gen pou rantre Brezil ki poko pale pòtigè yo, ekri m pou achte dokiman pa w la nenpòt kote w ye. Bon apeti!